kwè, m kwè. Gade yon nèg mesye. Ok, ok, bon, ann pale. Ou kot tifi anlè a ou te di m konsa ou t ap kase ti bra nan zòrèy li a. Sa l gen la, la. M renmen avè l wi. Ou renmen avè l? Wi, m renmen avè l wi. Li ba w won wi. Li poko di m wi li renmen m, men m renmen avè l wi. Gade yon nèg, e konsa yo renmen avè yo a. Wi, oh, m renmen avè l. Bon, lè w ap pale avè yo konsa, ou pa dwe eksplike yo ou gen klouklou. Non, non, non. Klouklou a, li pa nan sezon. Li desann, se chak sezon. Oh, chak sezon. Bon, ya, bon, m ba w vag ou. Bon, ann kite vye pawòl sa. Ou kwè ou pral konpoze demen? Sa k pase? Oh wi, m pral konpoze. Ou konn leson? Oh, m konn tout sa k nan kaye a. Ou konn tout leson? Wi, tout nèt ki nan kaye a la. Ban m poze w non. L ap poze m. M ap poze w, papa. Ou gon jan, w ap plede fè djòlè, ou konn leson. Ou konn leson. Wi. Pa gen pwoblèm. Pa gade kaye a, papa. Non, oh, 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 pa ouvè l devan m. Ou pa bezwen ouvè l devan m. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, resan. Sa kwa la paléontologie? La. M ap pran w la. La paléontologie. Se la syans ki etidye lè pantalon. Ou konnen vre. Ou konnen. E sa, e sa, papa, m ap wè koulè w nan egzamen sa. Se kwa la cytologie? La cytologie. La cytologie, se la syans ki etidye lè sit entènèt. Lè sit entènèt. Ou konnen vre, monchè, ou te etidye, ou te etidye. Anfen, 200 sou 200, wi. 200, monchè, 200 sou 300 menm. M pa ba w manti. Bon, kounye a, ou di m ou konn tout, e pa vre? Oh wi, tout nèt. Ou konn tout. Tout nèt. Se kwa lekoloji? Lekoloji? M pa di w m te konnen yo? Wi, m ap kwè. Ok. Lekoloji, se la syans ki etidye lekòl. Ki etidye lekòl, pa gen pwoblèm. M pa di w m konnen yo. Gade yon nèg ki, gade yon elèv ki konn leson. Wè, wè, m etidye wi. Wi, ou etidye. M etidye wi. Qu'est-ce qu'un mammifère? Wè, gade, wè, wè egzamen sa. Gade, mwen k pou fè pi gwo mwayèn nan. Ou k pou fè, ok, pa gen pwoblèm. Ou mande m c'est quoi mammifère? Un mammifère est un animal qui mange du fer. Ok, un animal qui mange du fer, pa gen pwoblèm. Mezanmi, gade yon nèg, gade yon elèv, se elèv la etidye. Oh wi, m etidye anpil wi. Pa gen pwoblèm. Ou wè m konn tout leson an. Wi, ou konnen, qu'est-ce que vivipare? Ok. Wè, wè, vivipare, kesyon sa li menm, nan egzamen an, e sou 30 mwen l ap ye. Wi, w ap fè 40 sou 30. Ale la, qu'est-ce que vivipare? Wè, e vivipare est un animal qui vit à part. Wè, koulè tete m tande w ap griyen, w se yon animal. Oh, no, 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 no.